Papa! Papa! Wa, Jeff, m pa renmen lè m ap dòmi w ap anmègde m nan non. Papa, Konbyen fwa m di w non piga w fè m sa? Papa, sa w fè la? Men dam nan fè manje a, li fè yon premye manje, ou pa vin manje, li fè yon dezyèm manje, yo sou tab la, ou pa kab gaspiye M pa nan manje kounye a, paske m gon bagay m ap panse, pa manje m wè devan mwen. Papa, bagay sa e bagay ki pase lontan, ok, e tifi a te ansent, li pa di pitit la, tout bagay fini. Pa gen bagay ki pase. Mwen menm, m te voye w Yogann, mwen te voye w pou t al on moun. E ka tonton Widmit, monchè, m gade misye kòm yon gwo vagabon. M te voye w pou t al fè etid ou. Papa, lè m. Pou w te vin on moun demen. Papa, lè m vini an, tonton m pa menm konnen. Se pale l ap pale, m wè tonton m ap pale. Vrèman vre, li gen rezon, m pa t dwe al nan bagay ti fanm nan. Men moun sa yo e visye yo ye tou papa. M voye w al lekòl, se nan vagabon w ale, w al nan gwòs fanm. A pa li. Bon kounya si moun yo te gen moveste pou yo te touye w paske yo konnen m fò yo pap ka manyen w. Anben e pa sezisman pran ni san koule sou li pitit la anben e pa kounya la tout bagay fini m bal. Wi san koule sou li kounya w ta pral lage san nou nan lari la nou pa konn sa nou tap fè. E pa san nan lari papa pase pitit la li pa gen pitit ankò li pa ansent ankò Li pèdi pitit la, kounya tout bagay fini. Moun, ras moun sa yo, ras moun visye. Pandan yo vi, e pou tann mwen pandan yo visye a yo konn se bòs nou ye, men fò w te konnen m pat bòs, se yon kochon m te vann, m te voye lavil Yogàn. E pa nou genyen kounya, e pa nou genyen. Pandan m gen kounya la, ou menm w ap mache fè sa k pa sa, pa vre? Alo? Bro Madichon sa k gen la? Anfòm wi patnè m, sa k regle menm? Yeah, ok, tout bagay anfòm? Kòman madanm ou ye menm? Yeah, m kontan menn. Ganga la menn, Ganga anfòm menn. Enhen. M te di m te bèg a bon monchè, m te di w bon gangan li ye, m te menm lakay li se kèlke choz. Ok, ok, e pa gen pwoblèm. Avan w rive lakay ou, m ap resonde w. M va rele sa metòd la, pou m bèl tout bagay. Tout bagay anfòm, m ap di tout bagay pou ou epi m ap remèt lajan. Ok, Madichon, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm patnè m, dakò. Ok. Anben sa pa prive ankò papa. Anben sa pa prive ankò papa. E pa kounya, e pa kounya nou plen kòb kounya e gwo gangan e kounya. Alo! Alo Sameton, sa k pase? Oh, mesye Blanchard! Oh, kòman w ye? Anfòm la. Kote w ye la? Oh, mwen anba, m ap pran yon ti delè anba mango yo la. Ah, w ap pran van anba pye mango a? Kale kò e milyonè w ye. Tout bagay oke frè m. Vin kote m m bezwen w. Ah, ou gen bezwen mwen? Bon nouvèl, bon bagay cheri. Ou bezwen m rapid? Kò ap tonbe sou ou. Vin kote m kounye a. Anben monchè mesye Blanchard, m ap vin kote w rapid tou, pa gen pwoblèm. Oke patnè m, dakò. Ou gen dwa wè son moun li pote baw papa. Se kòb kap fèt wi papa. Oh, mesye Blanchard. Kòman w ye menm? Monchè, ou di m ou gon nouvèl mwen la rele m nan telefòn la monchè, m pa sou rapid la, m te anba pye mango m t ap pran yon ti van la. Monchè, 50 mil la ba w. Ban mwen. 50 mil dola papa. Ah monchè, retire kò w sou mwen monchè. Men, efektivman, se lavi w ap desann wi. Paske misye gen yon biznis, tande m. Misye gen yon biznis yon nèg ap jere pou li, misye gen pou l pati. Biznis la genlè se ou menm l ap bay responsabilite pou li. Pou seryezite. Nan men mwen. Wi. Y ap lage yon biznis nan menm lavil Leyogàn. Se konsa w ap fè paske demen maten m pral yon notè demen maten e lavil Leyogàn. Si w tou pare w p ap tou pase pran m lavil. N ap tou ale papa. Anben, n ap lage, nou te gentan lage perisil la nan men. N ap chache yon moun pou lè w rive pou chache yon moun n ap. Anben, n ap Si pa di ka kenbe bay, non, pa di p ap kapab, pa di poko chache yon moun bay remèt perisil la. Non, nou gon moun pou sa, nou gon pitit frè pou sa. Nou prale pou n al pou al dèyè moun nan papa, li di demen maten bonè fò n al prepare rad nou. Anben, nou prale pou n al. Chache moun bay perisil la, m ap demen maten Anben, mesye Blanchard, mesye Blanchard, pa gen pwoblèm. N ap konte, n ap pale. Yo di m ou gen pou pati lòt semèn. Wi, m ap, m ap, m ap. Mezanmi, mesye Blanchard pa rete non. Wi, demen maten bonè li sou. Mesye Blanchard, monchè, m satisfè wi. Kè w kontan papa, lajan l ankò. Tèt chaje mesye, nèg la gen nèg vre wi. Papa, bagay ki rele pòv la, nou pa pòv ankò. Ou pa tande sa mesye Blanchard di nou? M tande. Mwen menm mwen te mete pou m al nan vil Yogann. Papa, kounye a m pa pral fè fanm konnen m bòs ankò. Gras a Dye, papa m gen kòb. Jeff, nou prale. Mwen menm bezwen, m bezwen wè vil Leyogàn. Men papa, ban m di w pawòl. Ou genlè pa tande sa Blanchard di a. Bon, pou dat ou te gen foli al nan vil Leyogàn, papa. Lè Blanchard di sa menm, kòman w santi w? Blanchard se yon bo gason paske mwen menm, mwen renmen misye anpil. Men maji a byen mache tou. Blan voye 50 000 dola ameriken ba. Mwen bezwen mache chache bon ougan kòm pitit fèy mwen pou m kite anndan perisil lan. Pase l ap travay lemwa, l ap voye yon ti monnen mwen. M p ap sèlman fatige l non men mesye mache chache bon ougan se yon nèg ki gen entelijan anpil. Papa, enben ban m al prepare. Degaje w, degaje w. Depi misye nik, wi, pase li di demen maten granm bonè. Depi misye nik lage nou nan vil Leyogàn, konn wout la, nou pral ka. Degaje w, degaje w. Wi. Tande, m ranje malèt mwen. Hey, papa, m pa bezwen mete ti tenis, vye tenis la non. W ap mete tenis nwa, tenis nwa e wouj la, lasèt blan. Epi m ap mete yon pantalon nwa, mayo blan. Papa, Ou mèt ale Jeff monchè, tonnè. On lòt bagay m ap di w papa, ann kite vye bagay rad nou gen la yo. Non, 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 non. Oh, oh, bon bagay m gen. Degaje w, degaje w. M prese. Mwen menm, jan w wè m la la, tonnè kraze. E mwen ki konn sa m pral fè ka Widmix, Leyogàn. Oh, mwen rive oh. Somebody, somebody, ki pa te la, ki rantre, oh, blè, oh, blè, oh. Mache chache bon ougan. Se ago, ago, eh. Ago, ago, eh, ago, ah, mwen rive, oh, blè, oh, blè, oh. Bonswa, papa. Oh, monchè, sa gen la? Anmen, n ap kenbe toujou. Monchè, voye bat dèyè w, chita non. Mèsi, papa. Monchè, mwen pral nan vil Leyogàn. Wi, papa. Monchè, mwen pa vle kite pa di nan perisil la, perisil la twò gwo. M ap ba ou kay la, pitit mwen. Wi, papa. Men monchè, men mache chache. M prale, se kò m ki prale. Wi, papa. Paske pa di p ap ka kondi l. Wi, papa. Men mache chache, mande pou sèvi byen. Menm jan m konn sèvi a. M pa vle moun vin touye m la paske y ap konnen m gen kòb. Papa, papa, pa gen moun ki pral touye w. Vil Leyogàn pa gen bagay sa, papa. Se te lòt kote. Monchè, yo di moun Leyogàn yo vil vòlò, Leyogàn pa nan rans non. Non, pa moun Leyogàn pa, moto a n ap tann, papa. Anben, degaje w, ban m moto m prale. Pase degaje w, mwen m prale mwen menm. Taksi! Taksi! Kòman w ye? Anfòm wi. Yo, e, ri Lakwa w ap lage non, konbyen kòb w ap mande la? Ri Lakwa, ok, anba la? Wi. Ok, pil malèt sa mesye, pou 20 dola mesye. Ah, monchè. Oh, non, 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 m ap pote l sou tèt mwen. Non, non. M ap pote l sou tèt mwen. Non, non, non. M ap, n ap bay kòb la. W ap bay kòb la? Nou gen kòb, nou pa ka fè ti. Ah, monchè, 20 dola se pakèt lajan li ye. Ann ale, papa. Mesye, ban m mete l devan. Mete l devan pou nou. Atansyon, nou gen bagay enpòtan ladan l. Ou mèt bay li, papa. Ap fè ladan l posib. Non, non. Gen pyès ladan l, pyès tè ladan l, pakèt bagay wi. Rejis mwen ladan l, rejis pitit mwen. Tonton m pral tèlman kontan wè nou, li pa t konn si n t ap vini. Tonton! Wilmix, tonton Jeff! Jeff wi tonton! Kòman w ye gason? Tonton! M kontan wè w. Tonton men papa m. Sa fè 3 Ki tonton Wilmix. Kòman nou ye mezanmi? Bon, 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 Men malèt la, men malèt la. Ban m met andan pou nou. Mezanmi, oh, gad moun mwen yo tounen. Men chèz, men chèz, men chèz. Papa chita papa. Lakay nou nou ye papa. Oh, mezanmi, mezanmi, m kontan wè nou, m kontan wè nou. Chita, chita, chita. Tonton, ou pa papa m vini tou? Oh, e sa m wè la, m kontan anpil. Ah wi, monchè, mwen te di fòk mwen vini paske mwen gen perisil la. Mwen kite li nan men yon ti nonm ki rele Mache Chache Bon Gan, se te pitit fèy mwen. Alò pou travay. Ok, ok. Ban m vin esplike tonton m bagay la byen. Tonton, ou konnen m t ap ne vini tonton, ou konnen m sonje w anpil. M toujou, menm ti mesye yo, zanmi m, Daniel, tout mesye yo la. M sonje mesye yo anpil. Tonton, men sa k gen, ou konnen m te di w, papa m e gwo gangan li. Papa m fè remèd pou yon nèg k ap viv Ozetazini, lòt bò. Gen blan k te sezi, yo te sezi bagay misye. Ah, papa m fè bon gangan, menm blan pran nan gangan. Manti, enben, sa bon nèt la kounya. Menm blan pran nan kou a, yo remèt misye tout bagay yo. Misye bay papa m 50 000 dola ameriken. Oh, enben sa Hamilton gen kòb la. Enben sa Hamilton, kounya tande non, tande non, kounya 50 000 dola ameriken, sa k fè papa m pa ret andeyò ankò. Men mesye a gon moun ki t ap jere yon biznis pou li nan vil Leyogàn, moun nan pral pati, kounya e papa m ki pral jere biznis la. Oh, enben Papa m avè nou. Ah, monchè, gade, kay la e pou sa Hamilton ye la, kounya, wè, tout kòb sa, tout kòb sa nan men sa Hamilton, monchè. Monchè, m ap achte yon machin tou. Oh, papa m bliye bagay sa, papa m bliye bagay sa. Gade, wè, depi sa Hamilton achte machin la piti mwen paske sa pye m toujou, sa pye m toujou al travay. Wè sa, nan m ap tou prete machin pou lè m pral travay, m p ap gen pwoblèm ankò. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Lè fini, ou konnen sa k te pase yo tou, ann pa pale. Monchè, mwen kriminen w. Jan mwen m te vann kochon mwen, m voye Jeff lakay ou, m konnen w ta plis kenbe Jeff pou mwen. Lè Jeff vin jwenn mwen, Jeff detaye nèt. Monchè, men sa k rive. Ou konnen akoz de travay la m pa gen tan. Lè m pa la, Jeff pran peyi a pou li nèt. Plis li te gen de twa lòt zanmi l annik pran yo, pati ansanm avè yo. Ou wè sa m di w la? Al tcheke fanm, al pran pòz se bòs li ye, pran machin, bagay sa yo. Kounya la, m pa la mesye yo la kounya pou yo voye je sou nou, bagay sa l pa p rive ankò. Wè, kounye la nou aksantye, Jeff, se sou lekòl ou pral la kounye a. Ok, sou lekòl ou pral paske kòm nou. Non, kounye a si l lekòl l ap Jeff mwen, men si l pa vle Non papa, pou n ka jere biznis yo papa. Se lekòl la tout bagay. Wè tout sa w t ap fè yo la, wè ou t ap pran pòz bòs, ou ka vin bòs tout bon vre si w rete nan lekòl. Non, m gentan bòs tou gras a Dye. Papa m gen biznis k ap bay kòb. Ah wi, non, se pou. Gade kijan tonton m vin skwini. Wè, wè, wè. Tonton n ale, ban m al be. Ok, vin ba chanm nan, m fatige tonton. Bon, pa gen pwoblèm. Wè, mwen ba chanm sa tonton chanm. Mezanmi, gade kijan tonton m vin skwini. Kounya papa, ou genlè sonje lakay papa. Monchè, mwen pa sonje lakay non, men ou konnen, lè w vin yon kote ou pa dwe pou ouvè kò w. Non, e lakay, e lakay nou nou ye papa. Monchè, yo genlè bò isit la, lè yo bay moun bwè, e pa ba w gwo bout pen yo non. Non e pa ti bagay sa yo li nan nwit nou pral dòmi papa yo nou pa bezwen gwo pen nan nwit. Non men lè ou pral dòmi fò ou kore yon gwo bout pen bò kote w. Nou gentan manje. Bagay la dous. Sa se yon ti bagay ti soupe. Widmix se yon bon nonm. Paske se yon nèg pou n kenbe fò. Wi. Pase nonm sa li fon pakèt bagay pou mwen la wi. Wi lèm te la e li menm ki l achte rad mwen tout bagay menm ke a ti kòb m te konn ap touche nan travay. Non men pou wè li son moun ki ka viv. Wi wi. Li ka viv. Wi wi tonton. Kòman nou ye la kòman nou ye la. Oh misye Odmix monchè nou ap pale de ou menm la wi. Fò fè ti repoze tou tonton fò fè ti repoze tou. Ah non lap travay. Mwen bagay sa yo toujou pran tan travay toujou pran tan sa ki koz ke de pafwa mwen on ti jan bay on ti tan ansanm avèk travay yo. Bon gon bagay map di nou tou wi map eskize nou pou ti chokola m te ban nou kòm ou konnen pa gen fi nan kay la se mwen ki prepare ti chokola nap wè li on ti jan pa tèlman bon. Monchè li anfòm. Monchè ou travay, ou travay wi li gen bon ti sik. Papa m tap plenyen pou pen. M di l konsa e ti soupe bay sware. Wi bon Sametòn ou konnen se ou menm kounya ki pral patwon travay la, e lè w se patwon ou gon jan pou w ye. E konsèy map ba ou, sa se yon premye konsèy, se ke ou prale, m pral ansanm avè w pou m al achte rad pou ou, bèl pantalon twal, bèl chemiz pou met sou ou. Ou wè tout sa w ap di yo bèl bagay yo ye monchè, mwen menm Se tout sa wap fè mwen di m ba ou lajan. M te gentan di papa m sa. Non men monchè ban m di w ou ansanm avèk mwen la se ou menm pou m bay lajan pou w al achte avè mwen. Men fò w la tou papa pase fò w mezire w pou wè sa ki. Non o mwen byen di w li ansanm avèk mwen mwen map ba l kòb la mwen menm mwen dèyè li. Dezyèm bagay wap bezwen la kounya la se pou Jeff. Fò Jeff al lekòl. Epi. Wi oh oh Jeff la menm fòk se ou t pou konnen lekòl wap metel. Epi map diw sa tou pi bon lekòl ki gen lavil yo e mwen konnen yo. Ay pi bon lekòl yo e mwen konnen yo men sa map fè wap banm kòb la m pral chache pi bon lekòl yo m kapab al enskri Jeff nan yon lekòl pou ou. E nan lekòl yo gen lekòl san enskripsyon yo 100 dola. Bon, ou ka ban m 200, ou ka ban m 300 dola tou. Wi, paske ou konnen bagay yo gen dwa monte. Wi, yo gen dwa monte, paske detanzantan bagay an Ayiti monte. Wi, yon moman pa. Twazyèmman, twazyèm bagay mwen sa. Eskize m, Jeff. Mwen avèk Widmix pral di yon ti pawòl. Anben, pa gen pwoblèm non, papa. Men pa rete anpil non, papa, m gen yon ti dòmi nan je m la, wa. Ou mèt ale. Anben, oke, wa. E twazyèm bagay mwen jije ki enpòtan, paske ou konnen Jeff pral lekòl, kounye a la fò w achte manje met nan kay la pou l kab manje lematen avan l al lekòl. Sa enpòtan anpil. Wi, sa nòmal. E manje w ap achte yo, e ou ka achte yon 8 sak diri, ou ka achte yon 10 sak diri tou, ou mete la, dekwa ke pou l pa manke manje ditou. Paske m konnen ou gen lajan nan men w. Non, m gen kòb. Se pou sa, manje, kay la, nou fò nou founi kay la manje. Egzakteman. Kounye a la, ou ka achte yon de twa kè saransò, yon senk kè saransò ou mete la toujou. Bon, sa ta bon. Pou farin li menm, bon, nou pa tèlman fè bon, yon de twa sak farin ka bon. E lòt bagay m jije ki pi enpòtan ankò, se ke ou renmen bwè ti kafe w. A wi! Sa vre, depi m leve m pa bwè l, tèt fè mal pran m. Enben oke, sa vle di ke yon de twa sak sik. Ou ka pran yon twa sak sik blan, yon sak sik krèm ou met nan kay la la toujou. Sa vle di pou nou pa manke anyen ditou, pou timoun nan ka byen devlope bagay sa. Pa gen pwoblèm. Katriyèmman, sa w ap bezwen pou w byen fonksyone nan vil la la, sitou pou travay, w ap bezwen yon machin. Monchè, machin nan, li nan lide m anpil. Men se ou k pou fè m achte machin nan, pase mwen m pa konn yon moun bò isit yo. Enben oke, sa vle di machin nan si w achte li lè w pral nan travay la, la se yon bèl aparans li ye, w ap parèt sou machin nan l ap byen bon. E mwen menm tou gen de pafwa, gen kèk ti sòti m ap fè tou, m pral nan travay m kapab itilize machin nan. E bon, m ap chache yon machin ki pa tèlman vann chè. Petèt ou ka peye nan 20 000 dola ameriken, wè sa m di w la, tcheke yon 20 000 dola nan kòb ou gen an. Pa gen pwoblèm. Wè sa m ap jere w, m ap jere w yon bèl machin k ap dire w tou, k ap fè w tan. Jeff, vini pou n al dòmi, paske ou konnen nèg la lontan. Ah, monchè, fòk nèg al fon koule kò yo la pou n konnen. Ou konnen nou te leve bonè pou n vin. Bon, ben, monchè, se pou sa m rele w la pou n al dòmi, wi. Tonton. Enben, oke. Enben, monchè, n ale. Demen maten, si Bondye vle. Demen maten, si Dye vle. Wi. Ah, bèl bagay. Ah, wè, monchè, oh, oh, oh. E la n ap dòmi. Misye pa t ban m bèl chanm sa lè m te vini an non. Li p ap janm ba ou li la gen lajan. Kounye a l ap ba ou. Monchè. E. Alo Jeff. Papa. Papa. Oh, bèl bagay. Papa, e pa m tande tonton m di konsa wi pou si lekòl la 200 dola, pou ba l 300. Monchè, mwen pa ka konprann anyen. Nèg la ap soti pou l fè m depanse lajan. Papa, m konnen w p ap kache. Lè w te fè m sòti a, sa Wilmix te di w la? Monchè, Wilmix, li di m pou m met manje nan anndan lakay la. Li di m pou m achte 10 sak diri. Kisa papa? 10 sak diri. 10 sak diri pou m achte 5 kès bagay yo konn fè espageti a wi e aransò. Anben Wilmix son boutik l ap fè nan kay la la papa. Li di mwen pou m achte 3 sak farin. An an. Poukisa tout bagay sa yo papa? Pou m achte ankò. Kòm mwen konn bwè kafe m achte 5 sak sik. Ah Wilmix bezwen touye w papa, wap fè sik wi papa. Monchè ou wè nonm sa. Ah. Si w wè nou pa mete tèt nou a sa plas lap manje kòb la nan men nou nèt wi. Lè fini li di m pou m ba l 20 000 dola pou l achte yon ti machin pou mwen. 20 000 dola ameriken wi. 20 000 dola ameriken pou l achte yon machin. Ou wè nonm sa. Men papa ban m di w pawòl, sa depan de machin nan ou bezwen an papa paske. Tande, tande. Machin yo koute anpil kòb vre papa. Ou wè nonm sa, si nou pa kenbe ti lajan sa, l ap pran nan men nou. M pa kwè l ap pran, li gen dwa fè yon kou entèlijan. Anben jan sa l ap fè nou depanse kòb la, se pa entèlijan sèlman non, se vòlò wi. Anben ou pa t mande l lòt bagay ankò papa? Monchè mwen di li pou l ban m yon ti fanm grimèl. Hein, ou pa t ap di m sa. Li di m konsa. E sa k fè w te fè m vire a? Fòk mwen ba l kòb pou l netwaye soulye li pou l ka mache. Anben se yon biznis. Monchè, e sa k fè Wilmix ba nou bèl chanm nan. Anben papa ban m di w yon lòt bagay ankò papa. Afè bagay li di w si w bezwen yon bèl fanm vre papa. Ou konnen pou w chache pou l mache, li pa ka prezante nenpòt jan devan. Men gon bagay ou ka fè tou, papa. Pandan l pa ka prezante nenpòt jan devan nan, monchè, men l mande m twòp kòb tou. Papa, ou konnen fanm Leyogàn pa fasil konsa, ou a vle di. Men depi ou gen machin, w ap gen yon bèl fanm, papa. Anben, pa gen pwoblèm, monchè. Bonswa, mesye. Bonswa. Wi, èske m ka wè direktè Ralph, silvouplè, mesye Ralph? Ah, ben, ok. Bon, vin la. Mesye, direktè a prè pou resevwa nou. Ok, mèsi. N ap swiv. Wi. Bonswa. Bonswa, mesye. Mesye, kòman nou ye, mesye? Mesye Ralph. Wi, mesye Ralph. M ka ede nou, mesye? Sa se papa m, Sameton. Se mesye Blanchard ki voye nou kote w. Mesye Blanchard. Li te di nou ke Blanc te pale ansanm avè w. Wi. Wi, wi. Wi, mwen, m se Sameton. Blanchard te fè yon travay pou li. Wi, m te fè yon travay pou Blanchard, monchè, bèl bagay. Bon, se poutèt sa tou, Blanchard voye m kote w pou mwen kapab, pou mete m chèf travay li a. Blanchard pale m de ou anpil, wi. A wi, Blanchard e bon bagay tou, paske m toujou gen kochon mwen e li m vann yo. Wi, li pale m de ou anpil, anpil, anpil. Wi, men Blan li menm, se li menm ki Miami an, men se mwen ki te travay pou li. Ebyen, ok, pa bay tèt ou pwoblèm, m ap mete w responsab travay la. M pral ba w jere travay la. Yon sèl bagay, bon, kòm e Blan k pale de ou, m pa pale, m pa di w anyen. Non, mwen se bon bagay mwen ye. Depi m gen travay la nan men mwen, w ap sèlman montre m travay yo. M pa bezwen di w anyen. Sèlman travay la m pral montre w, depi Blan pale, depi Blan reprezante w, se paske w ka travay ki fè l reprezante w. M pa di w, Jeff. E andeyò nou te ye. Wi, kounye a lavil Leyogàn nou ye la. N ap rete nèt. Wi, pou biznis. Non, paske se Ka Widmix nou ye, se tonton di nonm sa li. Kote valiz nou, mesye? Bon, tout bagay nou. Wi, bon bagay. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Blan se nèg mwen. Anben, ann ale, m al montre w travay la, sa mèt. Anben, bon, pa gen pwoblèm, mesye. Anben, ok, dakò. Ok, ok. Nou rive, mesye Ralph. Nou rive, mesye. Bon, monchè, m kontan sa anpil, anpil. Difèt ke ou vin la, ou pran pasyans avèk nou. Bon, m vin depoze nou. Monchè, kòm ou prale Miami, salye blan mwen. Bon, blan pale m de ou anpil. Lè m rive, m ap fè w pale a blan. Monchè, m ta renmen pale avè l, wi. Anben, kou m rive, m ap fè blan pale avè w. Anben, ok. Anben, ok, pa gen pwoblèm. Men, mesye Ralph, pa dekouraje. Jeff, ou konn ki anba yo menm? Wi, wi. Voye yo nan biznis la, tande papa. Pa gen pwoblèm, en. Ok? Mesye, tout bagay blan sou kontwòl, tande, mesye. Wi. Pa gen okenn repwòch, non, mesye. Pa gen pwoblèm. Pa gen okenn repwòch, mesye. Ok. Anben, ok, dakò. Ale, se anndan la nou rete. Pa gen pwoblèm. Anndan la nou rete. Anndan la nou rete. M ap tcheke nou, tande, mesye. Ebyen, ok. Ok, anfòm. Nenpòt lè. Dakò, pa gen pwoblèm. Monchè, nou pral manje, nou pral fè sa nou vle la, n ap gen anpil, anpil bèl bagay tou. N ap gen machin tou, tout bagay. Papa, rive nou rive, papa, pou n di Wilmix sa, pou n di tonton m sa. Wilmix la gon jan visye tou, ou pa tande l 50 000 dola ameriken. Ah, e pa vre, papa, papa, fò n gon pi bèl machin ke mesye Ralph. Magic Touch. mache di nou fini, men nou pa jwe yo. Tout egri ki pa vle wè n yo. CB Dog, Magic, Leogano, Koto. Nou la pi rèd. Nou la. Lè m di sa k pase, fè m tande n ap boule. Sote, ponpe, gouye, chante, nou la pi rèd kon pikèt bèt. Mèsi dèske n rete soude, n pa janm lage. Malgre van se mare, gen k pwofite, fete, pete, fete, tcho pase pou premye. San yo pa ban m feel, I'm for real. M solitè, motherfucker, premye atis ki met chalè, bagay malè, m still the best, mwen di se yes. Site non m pou jwenn respè, lè w bouje nan street. Fò m fè l avè m pou respè. San lè fè l avè m pou respè. Sa k ap fèt, brother, sa k ap fèt? M tcheke w tout andeyò, m pase lakay ou men yo di m ou e nan vil Leyogàn ou ye. Yeah, men m kite nonm men ou pa tcheke mesye, m kite nimewo pou tcheke mwen. M kite nimewo pou just get it, brother. Sa k ap fèt, sa k ap fèt? Kay sa w rete, men? That's the lifestyle, man. Se konsa m toujou viv, men ou konn bagay yo, brother. Sa k ap fèt, Ken, sa k ap fèt? A pisin. Yeah, pisin, yeah. Ou pa janm kite ti bagay nèg andeyò non menm. Bon nan vil ou pa kite nèg andeyò. Vin non menm, vin chita menm, chita la, vin relax ou menm. Chita brother, chita non, relax. Relax brother. Sa k ap fèt, Ken, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Jeff? Ah, non men, kay la gwo men. Yeah, e konsa men, ou konnen nèg a seleng men, money make men, yo. Lifestyle konsa li ye brother. Bon, lè m tcheke w andeyò, yo di m ou gentan ou move nan vil Leyogàn nan men. M te kite tout bagay pou ou, m kite number, m konnen m te di depi w jwenn tcheke ti papouch, tcheke nèg yo, w ap jwenn mwen brother, w ap jwenn mwen. Jeff, kòm ou sot mache menn, sa k ap fèt menn, w ap bon bagay menn. Ah, li ta bon anpil wi. Yo, e gwòg m bwè menn, depi maten, sou gwòg mwen m te anndan la, e gwòg m bwè. Ah, men pa gen pwoblèm non, ki gwòg? Yeah, m gen plizyè ti bagay. M gen Ciroc, m gen Dom Perignon, m gen vodka, m pa konn sa w ap fè menn, ou konn menn. Vodka, m tande pale de li anpil wi. Yo, vodka, li di, ou konn travay ou al fè dòg, li di. Ah, pa gen dòg, monchè, ou konnen m gen lestomak pou sa. Ou gen lestomak pou sa. M te bwè bon lèt andeyò. Ah, men non, ok, ok. Yo, Ti Yout! Vin ba lo, silvouplè. Misye ki la fè jere tout bagay la. Yeah, misye ki teke lakou a la, brother, clean tout bagay, jan w wè bagay yo clean nan la, yo nice la, misye jere tout bagay sa yo la nèt, brother. Tcheke, tcheke yon de vè a glas mwen, apre sa tcheke vodka mwen avèk yon ti ji. Vin avè m ka jere misye la, brother. Ok. Vil la bèl menn, bèl bagay menn. Se lavi a ye dòk. Se lavi a ye brother. Vil Leyogàn menn e bèl bagay. Non, Leyogàn nan pa gen tankou l menn, ou konprann. Se youn nan best vil brother, ou konprann, pa gen tankou l. Yeah man. Bon bagay nèt wi baz. Ou konnen menn. Ok, mèsi bokou. Ou konprann kanmenm. Ok, mèsi. E ou mèt pran plas, ou konprann jan m di w aranje w. Ban m jere sa pou ou. Sa li menm brother, li pa bwè, ou fò dekoupe l, ou konprann? Oh, ah, w al twò fò monchè. Bon, di m bagay la rèd ou, ah, mwen bezwen touye m. Non, m p ap touye w men, afè pa m ou ye monchè. Met plis ji, sa dous, mete plis. Non, e te kwè w di m e ba w byen pou w al fè yon gwo aksyon. Non, e bagay dous la, e nan avantaj dous, ou mèt met plis ji. Mete ji. Mete ji. Ok, kite l pou fòs kleren an pa ale. Apre sa brother menn, kòman dèyè a ye menm? Kòman, pale avè m non brother. Monchè, monchè, m kwè ou te tande bagay nouvèl lanmò Vyèjin nan. Yeah, lanmò, bagay sa frape m anpil, anpil Jeff. Se pa sèl ou menm sa fè mal menn, sa fè tout moun mal. Konnen kounye a papa m, bon, gen kèk bagay ki fèt ou pa konn pou ki rezon, kounye a papa m e gwo gangan li ye. Nou kite andeyò, kounye a e nan vil, nan vil Leyogàn nou ye. Papa m fè remèd pou yon dyaspora, misye plen kòb. Oh, li bay papa m 50 000 dola ameriken. Gwo istwa. Ah, nan vil Leyogàn mwen ye monchè. Gwo istwa menn. M tcheke menn, m tcheke w pou ban m kèk konsèy, kèk ide tou. Bon, kisa l ye, kisa l ye Jeff menn, se tout bagay se fò tounen lekòl Jeff. Se lekòl, se lekòl paske whatever sa pou reyisi nan vi w menn fò gen lekòl paske tout bagay yo yo anchene a lekòl brother. Paske misye gen plis biznis, tout nou jere l pi byen, n ap jwenn. Wi, plis kòb ap fèt, plis kòb ap fèt brother. Men pa gen danje menn. M kontan anpil menn m wè kay la, sa fè m santi ke ou reyisi. Sa vle di mwen menm m ta menm renmen menm jan avè w tou. Brother pa gen anyen ki enposib nan lavi menn, jan m di w la fò marye bagay yo a lekòl menn. Whatever sa li ye a fò l marye a lekòl, depi w pa marye l a lekòl, bagay yo pa fèt jan yo sipoze fèt menn. M ka vin wè w la de tanzantan pou n pale plis tou. Non, jan m di w la e kibò w ye menm nan vil la kounye la? M nan vil la kounye a, m ka yon tonton m misye rele Wilmix. Yeah, Wilmix, yeah, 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 okontrè menn, nèg sa yo. Se lakay li m ye, e lakay li m ye, misye fè videyo e ka. Yeah, yeah, yeah. Misye ka byen sèvi w tou paske w konnen w nan bagay mizik. Yeah, bon, anyway, man, w ap fè m meet a misye, man, m ap kwaze a misye apre sa, man, n ap aranje nou fè yon pwojè ansanm, man. Men yo pale m de misye, yo pale m, gon blòdè k pale m de misye. Sa se dènye videyo ti blòdè a, m wè kalite imaj yo, bagay yo nòmal. Bagay yo nòmal. Anben, kounya la, papa, nou pa ka pale plis non, e vide vodka mwen, papa. Ah, tou gen kay la, si w ale, tou gen kay la, m ap lage w la, brother. M pa ka sou mwen. Ok, ok. M dwe ji a pou met plis. Ah, men ou ta vin di m ou vin bwè ji. Pa di m ou vle gwòg. Ah, men gwòg la, ou konnen ou di m gwòg la twòp pou lestomak mwen. Fò n dekoupe l. That's good. Merci, monsieur. De rien, je suis l'ami de la sagesse. Vraiment? Ban m mouchwa, mesye. Atann, kiyès ki manman w? C'est pas important. Ah, Lalin ki manman w wi. Ah, ou wè lè w ri, w a di se Lalin nan menm. Ban m di w, ou ka ban m nimewo w avan w ale? Ale, gade m rann ou yon sèvis. Ou ka fè sa pou mwen? Ale. Ok. 46. 46. 57. 57. 16. 16. 17. Ok, mèsi. Dakò. Bye. Si tou fè m fè tout tan sa kanpe nan solèy la. E pa fòt mwen. Ou gen pou di m wi. Kisa? Sa ti gason an t ap di w la. Ah, anyen. Pa kache m non. Di m sa l t ap di w. Anyen. E pa jenòm ki te nan makèt la? Wi, e li menm. M sanble w byen renmen l. Kòman l rele? M pa konn non l non, menm non m bliye ba li. Kisa ou pa konn non l? Premye fwa lè w ap pale avèk yon moun, se non l pou w mande wi. Ah, m bliye. Ah, ou fè gwo erè. Men w gen nimewo l? Oubyen l gen nimewo w? M bay nimewo l. Ah, ok. Men, ou genlè fou pou ti gason sa wi. Pou fason m wè w gade l, m pa konprann anyen. Non. Ou pa ka pale. Bouch ou, ou pa ka pale, non? Anfen. Oh! Gade piti a, mesye. Sa k ap fèt menm, Stanley? Sa k genyen, patnè m? M ap chache w menn pou m di w kounya mwen menm papa m nan vil Leyogàn n ap vini m pa ka jwenn ou. Sa k pase menm? La mwen menm tou kote m te ye mesye m ap mande pou yo di m yo pa gen kontwòl ou menn. Monchè premye ti telefòn m te genyen menn li te vin, li vin pèdi menn. Kounya la e pase dwèt menn. Pase dwèt, kounya w pa sèvi a bagay peze yo ankò. Monchè bagay yo chanje pou papa m menn, ou konnen papa m gon biznis li responsab tout bagay sa yo. E sou plas la m te ye m t ap fè yon ti vire epi m wè yon bèl ti fanm la sot ban m nimewo a la epi. Tande, ou toujou nan bagay sa yo toujou, Ah, monchè, ou sonje Vèjin menm? Wi, m sonje Vèjin, mwen se bò Vèjin. Monchè, fanm sa son Angeline. On Angeline. Ah, pa bliye pwomès ou a, ba. Pa enkyete w, monchè. Ki bò w desann menm? Se Kamakwa m desann, ou konnen m ap fè yon ti mache nan vil la. Ebyen menn, fò m ale menn pou m al montre w kay mwen, pou m wè kay ou, epi pita pou n al nan pwogram menm. E pa gen pwoblèm, m ap tou al lakay ou paske m pa gen pwogram kounye a. Enben pa gen pwoblèm, monchè. Bèl plas wi menn. Bèl plas wi. Bon, ou konnen m toujou ap di ke m toujou ap fè ti fè sou, al sou plas la tou, gen bèl timoun sou plas la. Yeah, tout bagay sa, plas la, ekip ti pitit boujwa k la, brother, anpil timoun toujou la sou plas la, brother. Tande men. Bro, èske ou konnen pandan m sou plas la, epi m ap swiv yon bèl ti machin ki sou plas la, ou konprann sa m vle di w la, m di m ta renmen wè kiyès ki sou machin nan. Kounye a ebyen pandan m ap gade m wè de bèl timoun sòti anndan machin nan. Ok, ok, ok. Bèl ti pitit men. Yeah. Epi men, yo kòmanse ap fè spò, fè ti kouri, ti bagay. Kounye a menm moman an tou, sèvyèt fanm nan vin tonbe men, epi m fè galantri m men. M pran sèvyèt la pou li. Epi nimewo tonbe men. Bon bagay, brother, bon bagay. Men sa k genyen men, kòman fanm nan rele menm? Oh, Jeff, ou pa konn non fanm nan menm? Non men, ou konnen moun sa yo moun ki zizi, nou pa t menm gen tan pou nou, paske menm nimewo a l pa t vle ban mwen menm. Yeah, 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 yeah. Men sa k genyen, men sa k genyen, Jeff. Ou wè nan ka sa, afè pa w, bòs ou a pral aji an bòs jan tou fè l tankou ti dam otrefwa a bòdè. Non. Sa pa konsa bòdè. Bon, talè, ou konnen, talè bon, ou konnen p ap gen lage chen dèyè m ankò, gras a Dye papa m gen ti nan men e nèg la ap jere yon biznis. Yeah. Men kisa lavi ye bòdè? Kòmsi jan fò w franchi etap yo, ou konprann sa m di w? La kounye la wè a moun ou vin gen anfas ou la, se galantri, se jènjan ou pral met deyò men. Tankou w wè pitit boujwa sa yo bòdè. Moun sa yo gentan gen kòb, yo gen tout bagay yo. M konprann sa w di a. La kounye la se yon kesyon de edikasyon, se jènjan, se galantri, se bagay sa ou pral pale bòdè. Sèt kesyon de pawòl bòs, se kòmsi lajan moun sa yo pa pral enterese w. Ou konnen moun sa yo, lè w envite yo nan yon restoran bro, restoran tèt nèg blo bro. Non, pa gen pwoblèm, ou ka toujou tcheke m mwen, m ap jere yon ti chenj menn. Bagay sa pa anyen, n ap ka jere sa menn. E kòmsi ou gen dwa gen fi a Jeff, san w pa menm di l ou renmen l, se pandan love ap fèt, yon seri de bagay ap fèt, epi mo je t'aime nan pral vini Jeff. Èske w avè frè w? Pa kouri, pa kouri monte, pa kouri al Se mo sa yo m renmen, ti mo gen je yo. Enben sèt fwa si, ti mo sa e zòrèy l ap gen. Paske se tande pou tande. Ou konprann, se tande aplike bòdè. Ban m di w yon bagay ki pi enpòtan menn, pou n fin pale menn. Ou wè tout fanm gen sousi kontre? Fanm sa menn, li gen sousi mouda kontre menn. Jeff anyway menn, I got your back. Pran ti plezi w menn, m pral jere bagay mwen bòdè. Lè fanm nan vin la yo, ou cho a se menm, yo, se hèk pral hèk. M pa pran w bòdè. Alo? Alo, bonswa. Se ki? Se Jeff. Jeff? Ou sonje lè w te sou plas la w t ap fè spò a? Sèvyèt ou te tonbe, ti patnè te pran sèvyèt la pou ou a? Oh, ok. Ok, ok, ok. Pwoblèm nan se paske m te bliye ba w non m. Ebyen non pa m se Jeff, e ou menm? Non m se Angelica. Ok, Angelica. Ok. Ok, m chwazi rele w Bella pito. Sa se non m ba w. Wi. Ok. Hey, Bella. M ta renmen wè w ankò. Ta renmen wè m? M ka envite w sòti? Ok, m pral gad nan ajenda m pou wè, apre sa, m ap rele w m ap ba w repons. Ok, sèlman di m wi ke w ap rele m pou m ba w kote a epi lè a. M di w, m pral gade nan ajenda m, apre m ap ba w repons. Ale, di m wi. Gade yon sèvis ke m te rann ou, sa pa anyen, nou ka riwè ankò. Ok. Ok, mèsi anpil. Ok, m ap rele w epi pou m di w lokal la epi lè a. Dakò. Ok, bye Bella. Hey, cheri. Kòman Lolin ye? Timoun anfòm. Anfòm. Kote l t ap mande m pou ou la avan w vini an. Kilè w ap mennen m ale? Li voye salye w. Hein? Kilè w ap mennen m ale? Cheri, men telefòn ap sone. Ah, sa pa enpòtan. Poukisa? Men l ap sone ou ka pran l. Ou pa konn kiyès k ap rele w. Sista! Kòman w ye? Ah, m anfòm, e ou menm? Ah, m la pitit, ou konnen. Devi. Oh, di m non pitit, di m non. Sa w te di w sot rele m la? Ti gason lè m t ap kouri sou plas la, sèvèt mwen te tonbe l te pran l pou mwen an. Wi, sa n te wè nan makèt la. Ah, ok, jenòm makèt la. Humm, li te ba w non an. Li kite m soti, pitit. Kisa w di m la? Ou pa di wi? Kòman m pa di l wi a? Ou konnen m enpresyone de ti nèg la, oh oh. Machè, pa fè sa. Pa fè wè sa papa. Humm, ebyen ok. Cheri, a kiyès w ap pale la? Cheri a Angelica, zanmi m nan. Angelica? Kiyès k ap fè gwo kote nan konsa? Ah pitit oh Woody ou ka fè jalouzi la. Li panse m t ap pale a yon gason. Ebyen ok. M kite w wi. Ou konnen, depi m avèk mesye sa, m pa ka pale a moun. Men enjoy. Ebyen ok, dakò cheri. Dakò. Bye sister. Kot sa, kot sa w gentan fè jalouzi a la? Oh cheri, mayi m nan solèy. Oh oh Sa w vle m fè? Ah, li pa nan solèy si w wè sa. Ki bò li ye? Anndan kay. Oh! Rafi? Daddy. Comment tu vas? Je vais bien, Ça va? Ça va. Tu peux me prendre un peu d'eau? D'accord. Dis-moi, comment a été la journée? Ça va? Elle était bien. Et pour toi? Bien. Papi, yon bagay m ap di w wi. Yon zanmi m ki envite m sòti, m ale swen avè l. M t ap mande w si w ka prete m machin ou. Machin mwen? Machin pa w ma chérie. Ou konnen trè byen m pa gen machin. Si m gen machin, se machin ou li ye. Avèk plezi. Dakò. Ok? Mèsi. Sa va. Salut. Eskize m pou reta a paske m te mal pou m jwenn taksi, se sa k koz sa. Pa gen pwoblèm. Ale m ta prale la paske m fè twòp tan la. Ah non, men pa fòt mwen m te mal pou m jwenn taksi. Ou pa t ka di m sa, m t ap pase vin chèche w. Ok, yon lòt fwa m ap di w sa. Ou la lontan? Wi, m la lontan. Ok, madam. Waw, ou ret nan yon bèl kay. Mèsi. Men w avèk kiyès ki abite nan kay la? Papa m. Papa w sèlman? Papa w pa la menm? Non, li pa la, li soti. Papa w pa move? Non, pa tèlman. That's good. Papi. Wi. M gon bagay pou m di w wi. Vrèman? Wi. Apre bagay restoran an, cheri, gon lòt bagay ankò? Wi, se de sa m vle te pale w. Mwen menm avè l nou renmen. Vrèman? Bon, se pa grav. Paske ou nan laj pou renmen. Men la sèl choz, mwen pa ta renmen Mwen gon seri de bagay mwen k ap pase medam yo deyò a. M pa ta renmen pou yo rive yo. Kankou sa k te pase moun yo dènyèman an. Depi w santi ke misye nan sans ou e ke ou wè s on moun de fami e ke ou konn s on moun de fami ke l ye, ou ka renmen avè l. E okontrè, li t ap trè bon dimanch, ou ka envite misye vin manje avè nou. Epi jis pou nou kapab dyaloge bokou pli. Se pa grav. Ok, m ap di l sa. Dakò, bebe. Pa gen pwoblèm. Ah wè, sa va la. Pwochèn fwa, si m al chèche lekòl ankò, m jwenn ou kanpe ap pale ak tifi sa. Ah baby, se pa anyen, se jis paske nou nan menm sal, ok, li chita menm kote avè m. Epi li pa ret lwen zòn nan, sa vle di m jis ap pale avè l, men pa anyen bae. Ou jis ap pale avè l? Yeah, bae, pa anyen bae. Ok. Yes. Ah m vin la m pa wè moun nan kay la kot papa w, tonton w. Non, tonton m al travay epi papa m tou l al travay, ou konnen kounye a mesye a e direktè l ye. Kay pou ou bae, mete w alèz. Kot devwa a? Pa di yè ou fè m fè tout jounen ap fè devwa avè w epi ou pa pran 10 sur 10 non. Yes bae. Regarde. Oh félicitations chéri. Merci bae. Ah ok. Yeah, gen yon lòt devwa. On lòt? Yeah. Ah! B, mwen ti jan pa konprann sa paske pwofesè a twò dan di misye m pè mande l esplikasyon. Ebyen B, pran liv la pou m ka tou montre w fè devwa. Ok. Yeah. That's good. Yo, yo, check. Ah, man, Jeff. Word. Yo. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, brother? Sa non? Sipriz. Angel la. Ok, Mabe la. Word. Se Stevie Dog. Salut, Jleka. Se Stevie. Ravi de te connaître, chérie. Mwen osi. M kontan, hein, kay pou ou. Mwen kite madanm mwen tranpe. Non, kay pou ou, brother. Jeff, avèk mwen, man. Sa k ap fèt, brother? Sa k regle? Ou konnen nou la sèlman, madanm mwen pa ban m tan, men nou konnen lekòl la tou, e li prepare ti devwa, montre m fè yo, tout bagay sa yo. E sa l ye, papa, e sa l ye, a fè lontan, Jeff, depi lè w te ban m yon ti vizit, ou pa vini pou nou enjoy, m te di w fò w vini, man. Sa k fèt menm? Kisa n ap bwè la, kisa n ta pran pou nou la menm? Bon, mwen menm, mwen bon, men. Depi m bò kot madanm mwen, m bon, m pa konn. E ou, se ou pa bon, hein? Non, mwen. Mesye, gade Jeff k ap fè timid a madanm li menm. Yo, men anyway, Jeff, tande. Relax man, kale kò w kala pou m anba mwen, m ap pran kèk ti bagay, m ap pran kèk ti bagay nan lakou a la, brother. Ebyen, pa gen pwoblèm. Ebyen, ok, brother. Ebyen, ok, man. Ok. M anba, m ap pran kèk ti bagay nan kay la la. Ok, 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 brother. Bebe, m gen yon bagay m vle w konn jodi a, cheri. Kisa, cheri? Ou vle konnen? Mhm. Mwen gen kè m pou ou, bebe. Ou wè jan kè m ap bat? Èske w panse w ka kontwole konbyen fwa l bat pandan m chita bò kote w la? Ou pa kapab. Ok. Men se menm jan tou cheri, ou p ap janm ka kontwole valè lanmou m gen nan kè m pou ou. Sa vle di, tanzantan ou wè kè m ap bat, se konsa lanmou m ap ogmante pou ou. Sa vle di m ap sispann renmen w cheri, se lè kè m, se lè kè m sispann bat. Sa vle di lè m di w yon bagay cheri, fò w kwè m. Ok? Dakò cheri. M panse ou pap koute moun k ap pale oubyen okenn bagay bby. M pa konnen si yon jou ou ka pa vin renmen m ankò, ou ka kite m, men yon sèl bagay m ap di w, pi gwo kado ke m vle w ban mwen, si w ta kite m yon jou tou achte yon sèkèy mwen. Pa di sa cheri, m pap kite w. Ok bby. Yo, Marco, ban m nouvèl piti a non menn. Monchè, m pa wè misye menm non apa. Ou konnen chak fwa m wè misye, se liv li k nan men l. Bon men semèn pase a, misye vin nan yon diksyonè. Monchè James se wè mwen ta wè. Misye vin nan yon diksyonè, pou l ap chache mo. Ou pa ka di m pou kiyès. Sa bèl, depi la misye gen yon nouvo fanm. Fanm nan pa lwen la monchè. Oh, ti fanm papa l gen lajan. Oh, men monchè mwen renmen chwa a pou misye wi. Sof ke m pa ta swete misye fè menm bagay, bagay ou konn kòman bagay Shelo a te pase. Ah, Shelo pa t fanm monchè, Shelo pa fanm, ah monchè. On fanm avèk on gwo animatè konsa men, on animatè de renon, moun nan gen non, moun nan nan radyo tout moun konnen l. Fanm lan fè konbyen tan avèk ti patnè epi kite patnè la pran Jeff 3 wa pou on limouzin. Sa se fanm blòdè. Ou wè mwen menm ki te nan moute kou yo avèk misye. Mwen m pat menm panse misye tap fè tout bagay sa menm. Fanm sa, fanm sa, bò kote l mwen vle rete chak swa, chak swa. Nan nich mwen li poze, m ap chofe l, l ap chofe m. Admire l, chouchoute l, karese l, dolote l, fè ti bo pou li, mwa. Ti jwèt sou kabann, fanm nan rann mwen djanm, pou li m still gen bann, depi m wè l vibre tout anndan m, ho. Swaf li gentan monte m, fò m bwè dlo kokoye l, fann pou mwen, ban m manje tout nannan l, hey. Oh. Oh yeah. Sa gen la menm? Lè sa w pot ko antre tou, pa di m se travay la k lage alè sa. Monchè, travay la ban m pwoblèm. Nèg yo gon jan nan travay la, fò w pa ka lache konsa. Ah, gen kòb kounya w pase yon lòt kote, pa ban m manti mwen. Non monchè, pa vre. Ou konn bagay yo, ou konnen menm lè nèg ta pase yon lòt kote, pa yo di a ou m lage twò ta. Papa nou gen anpil bagay pou n pale papa. Anpil bagay nou gen pou n pale. Ok. Anpil bagay nou gen pou n pale papa. Men mwen santi ou vin yon lòt moun. Gras a Bondye papa. Depi m fin desann lavil avè w la, se gwo nòt w ap mennen lekòl la. Papa. E yo di m ou jwenn yon tifi tou, tifi a. Papa, ou wè fanm. L ap mennen w. Tande papa. Ou wè fanm sa papa. Ou wè yo toujou di w sa Bondye voye pote pou ou, sere pou ou lavalas pa ka pote l ale. Fanm sa menm konvèjans pa ka fè l fè eyap. Monchè mwen m byen kontan ou kontre ak tifi sa. Men, paran l pa ba w pwoblèm. Sa se youn nan pawòl enpòtan nou gen pou n pale yo papa. Men èske m poze w yon kesyon, èske paran l pa ba w pwoblèm? Ou konnen misye gen kòb. Lè m rive ka misye pa rezon, li apresye m, byen apresye m, nou pale, li di m èske jan pitit fi m nan di m ke ou renmen l nan se konsa? M di m tèlman renmen pitit fi w la, m pa wè vi m san pitit fi w la. Lè m ap imajine vi m san pitit fi w la, M pa fè lòt vizyon se yon bagay ki anfen. Ban m di w pawòl. Ou konn sa k fè pa pale kounye a nou gen lajan. Gen lajan nan kay la. Non monchè. Bon si m ta gen gwòsè travay sa a m responsab monchè. Moun nan konnen lajan ap soti. Papa, pawòl ki pi enpòtan an nou poko pale. M gen devine w kisa k pral pase demen si Dye vle w wè cheve m byen fre. Monchè, m poko konn anyen. Se ou k pou di m. Fanm nan ap mennen m wè kèk fanmi. M gen randevou pou m al wè yon matant fanm nan. Ha! Monchè, ou pral wè matant li, tande. Il faut que ou abiye w anfòm. Pa di sa, monchè. E gen rad, gen bèl bagay, tanpri. Bèl kostim ou wè tonton Rigo te fè yo fè mwen, ti mesye Alelouya Shop yo te fè mwen. Li m pral mete. E li w pral mete? Bèl kostim. Ah monchè ou pral voye parèt. Wi. Monchè ou konnen m fatige, m deyò depi maten, fò m al lonje kò mwen. Anben, kite m fini devwa m. Non, ou menm liv sa yo fò w mete yo la tou, ou gentan tamen, fò w al dòmi. M prèske pa fatige. Fò w pa kite etid la pran tèt ou nèt non. Non, pa pè papa. Fò m direktè biznis la. M pral dòmi tande. Anben pa gen pwoblèm. Bòn nwi papa. Pa gen pwoblèm. Ok papa. Tati chérie, men moun m t ap pale w la. Ah, e de moun sa w t ap pale m nan? Wi. Oh, si w te konn vin la, ou ta konn sa k te pase la nan afè Jeff avèk Shella. Hein? Jeff bat! Jeff fè m pèdi mari m. Jeff fè m al kay ongan, Shella pèdi pitit li. Jounen jodi a pou ou vin prezante m e Jeff pou vin prezante m. Hein Jeff, pale avè m non Jeff! Ou sanwont ou tounen lakay mwen ankò la. Jeff gade pinga w met pye w la ankò tande Jeff. Mete w deyò devan pòt lakay mwen tande. Pitit, e konnen w pa t konn kisa Jeff sa te fè Shelo? Ki fè w mennen Jeff devan pòt lakay mwen ankò? Lè nou jwenn moun nan lari pran enfòmasyon mande kiyès moun nan, yo pa tande pale de Jeff 3 wa nan Leyogàn? Shelo ansent, Shelo pèdi pitit li, tande. Lè tout moun nan zòn nan wè Shelo ansent, e m oblije depeyize Shelo, ou tande, pou respè m gen nan zòn nan, mari m oblije kite kay la pou m pa wè lòt moun pou prezante devan pòt kay la ankò, e Jeff. Jeff lavil Leyogàn pa gen fanm k ap bezwen Jeff ankò non. Kote w te jwenn a Jeff sa menm? Mwen m tèlman sezi m pa konn kisa pou m fè paske m pa konn kote w ranmase Jeff sa ou vin mennen devan pòt lakay mwen la ankò. Lè Shelo te jwenn avè l, mwen m te panse Jeff se te yon moun serye l te ye. M al foure pitit mwen, m al dakò tout bagay sa yo, Shelo al antre anba Jeff, men sa men sa Jeff te vin remèt. Shelo te renmen al rann Shelo byen pwòp. Poutèt Jeff sa renmen ak kraze, li rann Shelo vin tiye tèt li poutèt Shelo. Tout krim sa yo e Jeff ki fè yo. M byen kontan Jeff tounen nan vil Leyogàn. M kontan anpil Jeff tounen nan vil Leyogàn paske m gen pou m jwenn avèk Jeff. M ap m ap sèvi avèk Jeff kanmenm, m ap montre Jeff kiyès ki rele m. M byen kontan Jeff tounen nan vil Leyogàn. Sa k pase sista? Kòman w ye menm? M pa janm wè w vin fè espò, sa k pase menm? Ah m la, m poze m. Sa gen, kòman w pale konsa? Sa w gen w tris konsa? Depi w wè sa l gen pwoblèm, ou pa wè figi l make pwoblèm? Se ke m kite ak Jeff. Kisa ou kite ak Jeff? E sa w te gen avè l? Kisa l fè w? Poukisa l. M al prezante matant mwen Jeff, fè m tande yon bann bagay. Jeff renmen ak, te renmen ak kouzin mwen, l ansent li te pran pòz bòs li nan vil Leyogàn. Ki afè kouzin sa? M pa konprann. Ki kouzin ou sa? Shelo, pitit matant mwen. Ou kwè Shelo te gen mennaj? E li menm Shelo? M pa konnen, m pa konn bagay sa. Sa vle di pou sa w pral kite l la la? Gon seri de jèn fanm nan lari a, yo visye pase ki y ap kouri dèyè lajan. Sa k te pase menm? Kòman? Ou di m konsa, afè kouzin, afè kouzin nan la, e di w pral kite l pou li? Defwa a kouzin mwen te wi, li fè kouzin mwen. Men Shelo a te gen mennaj li, li kite l pou lajan. Kisa k pase menm? Hein? Sa vle di, èske li te di e bòs li ye? Non. Ebyen, li pa dwe bòs li. Sa vle di li renmen w, ou ka chanje l tou. M renmen l. Pou sa w pral kite l la la? Hein? Si w wè li sa k rive l la, e nan afè visye l wi. Ou menm si moun nan renmen w, viv avè l, ki pwoblèm ki gen nan sa? Hein? Ah, m pa konprann ou menm. E ann kite pawòl sa. Sa e bagay pase l ye, pitit. Fè yon jan, m pa konn kisa w pral fè, afè kite a, retire sa nan, retire sa nan panse w. Ekout Jenny, nou gen yon fason nou kapab ede l, piske nou se bon zanmi, nou panse nou kapab konseye l, si ke li renmen, li te renmen avèk, li renmen avèk Jeff, sè ke li renmen Jeff, e sesi, sa t gentan pase dans le passé, l gentan pase deja, nou gen yon lòt fason nou kapab pale avè l, yon fason pou l pa dekouraje, mete l dezole nan yon sans, m panse si w renmen Jeff, ou kapab toujou rete ansanm avè l paske sa t gentan pase gentan pase deja. Afè bagay matant ou ap di, sa k te pase, sa k te sesi, sa k te sela, sa vle di sa pa gen anyen pou l wè avèk ou menm. Si w renmen Jeff, Jeff renmen w, m panse w ka, nou kapab jis chita epi nou on ti jan pale sou relasyon nou an epi pou nou kapab pouswiv relasyon an. Pa gen yon afè bagay pou matant ou ap vin met barikad nan yon relasyon piske w renmen Jeff, m pa wè bon pwoblèm nan sa. Sa k gentan pase pase. Vrèman, m renmen Jeff vre men. Ebyen sista si w renmen Jeff, met tèt ou ansanm avèk Jeff, epi pou nou kapab kontinye relasyon an, pa gen afè bagay matant w ap pale la non pitit. De tout fason, si se te mwen ki te nan plas ou, m pa t ap ka kite Jeff pou li. Pitit. Paske sa yo gentan pase deja, e fèmen je w sou sa k pase, epi kontinye vi w. Ou gen vi pa w, Shelo gen vi pa l. Oh, oh, sa k ap fèt la, Jeff? Sa k ap fèt, tonton? Ah, ou konnen nou poze. Oh, kijan w fè konnen e la m ye? Bon, m pase lòt bò a, mesye yo di m se la m ap jwenn ou. Se sa ki koz m vin la. M gen yon gwo pwoblèm, tonton. Ki pwoblèm ou gen menm? Fò m di w tou, se menm, se mwen ki koz paske lè w gen de konsèy ou te konn ban mwen, m pa t. Enben, se sa vle di, yon malè rive w la kounye a? Sa plis ke malè. Ou sonje m te di w ke ti fanm nan m renmen an, li tèlman bagay yo vin yon lòt level, li te di m konsa ke pou m, l ap mennen m kay yon matant li. Ok, m sonje w te di m sa. Devine kisa k rive lè m rive kay matant li an? Oh, enben esplike m. Ou konnen m pa t janm konn al wè Shelo tout lè m t ap fè kou bagay sa yo m pa t janm al kay Shelo. Fanm nan se kay Shelo li mennen m wi. Kisa w di m la? Sa poko anyen ankò. Hee, ou fè m sezi. Lè m rive, kiyès m jwenn? Manman Shelo. Sa vle di manman Shelo se li menm ki matant fanm nan. Bon, ou pran nan cho wi frè m. Sa pi rèd ki cho, nan dife a m ye menm. Manman Shelo tèlman souke m, li mete m deyò. Men manman Shelo tèlman souke m, li mete m deyò, menm fanm nan sezi menm. Paske m rele fanm nan, li pa pran apèl la. M al lakay li, li pa resevwa m. M pa wè sa pou m fè. Bon, mwen menm konsèy ke m kapab ba ou, kòm ou di m ou rele li pa pran apèl la, w al lakay li, m ta swete ke ou pa kontinye pèsiste al lakay li. E sa ke w ap fè, eseye envite l pou w fè yon ti sòti ansanm avè l. Ou tande, ou kapab mennen l nan yon restoran, w ap mete l chita, w ap pale ansanm avè l, w ap esplike l sitiyasyon an. Dayè fanm nan, m konnen ke li renmen w, Lè fanm nan renmen w, li plis fasil pou l ka tande w, pou l ka fè l wè larezon. W ap envite l nan restoran, w ap mete l chita, w ap di l, cheri, se pa fòt ou, men tèl bagay ki te genyen, men tèl pwoblèm ki genyen, men kòman w te aji avèk Shelo, sa te rive se paske paran Shelo yo te renmen kras ki koz sa te pase konsa. Men pou li menm se diferan. W ap pale avè l konsa, m panse w ap konvenk li, apre sa tout bagay prale mye. Se yon bèl ide w banm la paske depi fanm nan fin konn tout verite epi lap vin lap vin wè ke e Shelo ki te visye e Wi, ba l verite paske ke imajine w tout lè w t ansanm avè l ou te toujou moutre l ke w trè senp, ou pat moutre l ke w bòs jan ke w te fè pou Shelo, m panse tout bagay sa yo tou ap konvenk li. Okontrè se li kap ede m nan kèk bagay. Ebyen ok, sa vle di ke fè sa ou pa bezwen rete la ap plede imajine, ap plede panse li pap itil w anyen. Sa w di a se sa map fè. Ebyen ok, ann ale non, ann ale. Ebyen pa gen pwoblèm. Sa w di an se li map fè. Ou konprann? Alo? Wi mesye Cupidon, m bezwen w wi pou m pale yon bagay avè w. Jis yon bagay m rele w pou m eksplike ansanm avèk ou. Ou pa bezwen panse anyen k dwòl. Jis fòk pase lakay la pou m kapab eksplike w. Ok? Babay. That's good. Cheri, poukisa w fache konsa? M pa konnen non, m pa nan tout bagay sa yo. Jis di m poukisa w envite m la. Cheri, m jis envite w la paske aprè tout sa k te fin pase a, m jis te vle wè ansanm avè w. M ap rele w, ou pa pran telefòn ou, voye mesaj ba ou, m al kote w kote w konn al fè spò a, ou pa vin fè spò. Poukisa w fè sa? Ban m di w, aprè tout sa w fin fè Chelo kouzin mwen, kounya la w vin di ke ou bezwen m, sa w pral di m? Bebe, ou gen rezon. M konprann sa w di. Ok, m konprann sa k te pase kay matant ou an, sa fè m mal anpil. Be, men eseye konprann mwen. Konprann ou nan kisa? W ap imajine w ke paran m, zanmi m, tout konnen m renmen avè w, apre m vin aprann e sa w fè, kounye a sa w te vle m fè? Di m sa w te vle m fè. Cheri, ok, poukisa w pa jis tande m, tande m pou m jis ba w verite? Verite Jeff, yon moun tankou w, verite pap janm ka sot nan bouch ou. Cheri, kote w prale menm? Ou konn sa k pase? M te byen kontan w envite m la. M te ka di w mwen avè w nou fini jodi a. Cheri. Ewa, madanm. Madanm, bonswa, pa di. Kounye a w ap kriye pou bonswa tou? Bonswa. Gade, m te nan zòn nan, kòm ou rele m vin kote w. M pa gen tan m pèdi. M gen anpil bagay m ap fè. Si w gen yon bagay pou w di m, ou mèt di m li. Sa m pral di w, afè pitit ou m ap pale avè w wi. Men kisa ou gen pou di m ankò? M pa bezwen tounen ankò non mwen menm. Oh! Lè tounen an pase. Kiyès ki te bezwen tounen avè w tou? M pa gen pwoblèm nèg. Jis sa m te rele w pou m te di w, Chelo al lopital, l al fè timoun nan pèdi l. E sa sèlman m t ap di w wi. M pa gen foli nèg mwen menm pou m ta al rele w pou w ta vin lakay mwen m tounen avè w. Non, nouvèl la gaye nan bouk la m gentan konnen deja. Chelo pèdi pitit la, epi tou ou voye l kay grann li andeyò, epi tou sa k gen ankò? E kounye a lè bagay la mal pase a ou bezwen mete m okouran? Mesye m pa rele w pou vin fè grann nan vye bout kay la tande. Depi lè w kite l la l trankil. Jis se sa sèlman ki te pase m te rele w pou m te fè w konnen anyen ankò. Humm sa sèlman ki te pase ou te rele m pou te fè m konnen. E la kounye a la ou konn. E jan Chelo, Chelo byen la, Chelo byen Jakmèl, lakay grann li m voye l. Jis pou evite de seri de bagay. E kounye a ou panse ou konnen Chelo pitit mwen li ye. Tout sa k ap pase fò m konnen yo. Epi m pa rele w pou vin fè zen non. E bagay ou pa ka chita pou pale ansanm avè m ki fè tout bagay sa yo rive la wi. M pa ka chita pale ansanm avè w? Kòman m chita pou m te chita pale ansanm avè w la? M ap pale avè w sou kabann, m pale avè w bò tab lè n ap manje, m pa pale avè w ankò. E pou di konsa w te renmen lajan. Ou te wè, ou te wè bebe ou konn se bonbon. Ou wè kaka poul blanch ou panse se ze l te ye, ou pote boure. M pa konn sa w ap di a non. Antouka m pa nan mizè. Jis yon bagay pase l pase. M byen gras a Dye. M te di w sa deja. Byen Chelo pa pou mwen, mal Chelo pa pou mwen. Ou pa bezwen di m anyen ankò. Papa krab. Wi. Ou pa wè kijan w vin deplimen kounye a? Gade ti tèt ou. Tankou ti tèt zotoran. M pa deplimen, m vle ret natirèl, m chanje stil. Tande sa m di w? Antoulèka, ou pa bezwen ap, pa met sa nan lespri m ap tounen avè w. M santi e regrèt ou regrèt mwen wi. Regrèt? Manman m la lave pou mwen, li fè manje pou mwen, fè tout bagay. Machè, retire sa nan lespri w tande. Gen de seri de bagay manman w pa ka fè w. Retire sa nan lespri w, m pa bezwen w kòm madanm ankò, oke? Ou te tande, bon m gen nèg, m gen mari m wi, m gen nèg mwen. M konn sa, manman rat. M gen nèg mwen, oke. Ou regrèt. A men pran, kenbe chelo pou mwen, pa pale m de sa ankò. Bye bye. Rat. Mèsi. manje, sou sal a manje, ou pa, nan sal a manje, ou pa manje. Ou gen pwoblèm? Qu'est-ce que t'as? Sa k pase? Bon, ou konnen sa k te pase mwen menm avèk Jeff la. Nou te arive kite, men m toujou ap panse avè l. Toujou ap panse avè l? Bon, laisse-moi te dire, hein. Pa bliye istwa mwen avèk manman w. Sa ki rann aktyèlman la manman w ap viv a leksteryè, mwen m ap viv isi. M ap eseye raple w istwa a. E m t ap benyen nan douch lan, epi vwala ke gen yon dam ki t ap travay avè m. Epi sandout, li t ap voye yon mesaj ba yon moun li. Twouve ke mesaj la se mwen li vin jwenn. Manman w li menm, ki pa t rann kont de sa, epi lè l wè mesaj la, epi li mekontan. Li fè yon bann stipid, bagay eskandale. Sa ka sa vin rann ke mwen avèk li aktyèlman la, nou dezini. E se sa jiska prezan ki koz ke manman w la viv a leksteryè e mwen m ap viv isi. Donk, nou konnen sa k te pase deja nan afè mwen avèk Jeff. Bon, se ini nou pou nou ini nou. Pa koute moun k ap ban nou tripotay, k ap ba w tripotay. Paske w konnen Ayisyen sa sèlman pè pou lavi yo, se ke di jwenn yon fwa. Tu sais bien je suis là pour te conseiller. Donk, wè dans quelle mesure si mwen avèk Jeff te kapab rekonsilye. Dakò? Pour une vie meilleure. Dakò, bebe? Dakò, ma chérie. Bonswa. Bonswa. W ap sòti? Wi. Ok. M te vin la pou m te di w ke se dènye jou m nan vil la, m gen pou m tounen andeyò. Men poukisa w bezwen retounen andeyò? Paske m pa wè anyen ki enpòtan oubyen m pa wè anyen kòmsi ki ka fòse m rete nan vil la apa de ou menm. Sa vle di m pa wè anyen kòmsi ki enterese m vre. Paske rete nan vil lan se ou menm, se tankou m te ka di yon lanmè san pwason yo. Sa vle di m pa wè yon bagay ki ka fè m rete nan vil la san ou menm koz ou manke m anpil. E fò m di w sa, m konprann sa jan matant ou te reyaji a, m konnen ke sa te ba w pwoblèm. M konprann sa, jan m aji an tou l pa t bon. Sa vle di, m te mal aji, m konn sa. Men, fò w ka eseye konprann mwen tou. Paske, se vre, m gen tò, men, poukisa m rele w, ou pa pran apèl la? M vin kote w, ou fèmen pòt. Poukisa w oblije aji konsa? Men poukisa w te blije fè sa? Fè matant mwen konnen ou se bòs, Chelo se bòs, sa se Lilangelo mouri sou kont ou. Poukisa w te blije fè sa? Cheri tande, Lilangelo pa mouri sou kont mwen. Ou panse si Chelo te renmen Lilangelo a tout kè l, li t ap janm kite ansanm avè Lilangelo menm lè l tande m te yon milyonè? Reflechi byen pou wè Chelo. Cheri, menm lè Chelo te konnen m te yon moun ki milyonè, m plen kòb, li pa t dwe kite Lilangelo. Epi se pa mwen menm ki te fè l kite l. Cheri, ban m esplike w yon istwa, tande byen. Viv san ou cheri, se tankou Leyogàn san rèn Anakawona. Se tankou lanmè a cheri san pwason cheri. Se tankou tè a san syèl cheri. M pa ka viv san ou, kwè m. M renmen w, m renmen w tou. I know babe. Manyen kè m pou ou. Wè kijan l ap bat? Yes. Ou ka di m konbyen fwa l ap bat? Non babe, m pa kapab. Ebyen, se lè kè m ap sispann bat, lè sa m ap sispann renmen w. Tout bon? Wi. Waw! Babe, kote w ka pral la? Mwen lakay zanmi mwen. Kay zanmi w nan? M gen bagay pou m fè. bagay la, m ap ba w ti kou. Pa enkyete, se kòmsi li deja fèt, oke? Ou mèt pran swen. Ou wè sa? Pou bonis ou. Ou konnen mwen menm tou fò w rele m pou m ka bwè ti dlo. Lè tout bagay fini. Tout kote m pase. M ap jere sa. Se vre m bliye tout sa k te pase yo. Ok. Men esplike m, kijan w te fè nan Chelo? Kijan w fè vin nan vil Leyogàn? Esplike m. Bon, ou sonje m te di w ke m gen yon bagay enpòtan pou m te pale avè w, men lè nou wè pa janm gen chans vre, se toujou love, pa gen tan pou sa. Ebyen, rezon ki fè m potko janm esplike w li, paske se yon istwa ki tris anpil. M te toujou di, se lè nou ansanm, nou nan kay, oubyen yon moman kòmsi ki merite sa pou m pale de sa avè w. Paske rezon ki fè m vin nan vil Leyogàn menm, se paske m te renmen ansanm avèk yon demwazèl. Se Vyèjlin. Se te premye ti renmen m. Ok, epi pandan nou te renmen, men paran m pa t gen mwayen pou jan pou kounye a. Epi aprè kisa ki vin pase? Paran demwazèl sa ki te twouve yon dyaspora, yon nèg ki gen mwayen pou li. E se pa tankou paran w men ki diferan, menm jan avèk manman Chelo. Epi li vin, li, yo ini yo ansanm epi sa rive ke demwazèl la vin pèdi lavi l. Paske nèg ki gen lajan an, li gen yon mennaj li ki vrèman madanm li pa jwe, gè la l ka gangan, li ba l yon atrap li mouri. Epi tout sa te fè m tris anpil, m vin wè chak lè m nan zòn nan, tankou lè m ap fè yon wout, kòmsi wout sa m te konn fè l ansanm avèk li, m toujou ap panse avè l, se tankou m santi l toujou ansanm avè m. Epi m vin chwazi, m di papa m bon m ap antre nan vil Leyogàn pou m ka fini avèk lekòl mwen, tout bagay sa yo. Epi pandan m rive nan vil la, mwen menm ki vin reflechi, m vin wè ke m te vin wè Chelo, ke m te renmen l premye fwa m te wè l. Men lè moun nan zòn nan ap esplike m, li se yon moun ke depi ou pa gen mwayen, li p ap ret ansanm avè w, tou sa. M vin pran pòz blofè, m di l m bòs, pran sekirite, tou sa, epi konsa sa mal fini. E jiskaprezan, sa pase, gen yon rezon pou sa. M vin kwaze ansanm avè w, ki renmen m jan m ye, se byen. Sa tris anpil men, depi m kwaze w, se tankou m bliye tout bagay nèt. Ok, m konprann ou. E istwa w tris anpil. Anpil sè. Sèl sa m ka di w, ou nan men moun pa w lan. Yes babe. M renmen mo sa anpil. Cheri m pral fè yon bagay la pou premye fwa m fè l. Kisa? Pou premye fwa m ap fè l. Fèmen zye w. Nèt! Ou ka ouvri. Waw! Se premye fwa m bay yon fi. E m vle pou se dènye fi. Pap gen lòt ankò se. Kijan travay la te ye jodi a la papa? Bon monchè Jeff, lè m di w sa, m sot sou biwo a la. Papa, a lè sa w vin dèyè m lekòl, ou kite lè tout elèv yo fin ale, epi lè Monchè, ou menm ou pi vakabon, m ap chache w, m pa janm wè w. Kote w te ye tou? Dèyè a m te ye, bon m devan m pa janm wè w. M soti nan travay la la, m jwenn sipèvizè a la. Gen de nèg k ap vòlò blòk mwen lòt bò a wi. Ah men, jere sa papa, m konnen w pa manyen anyen k frèt anben. Ou genlè kite metye a André. Monchè, si w wè m pa t kite metye a, m manje youn wi. Paske la Bib nou di ke celui qui croira sera baptisé sera sauvé. Mwen gon bagay m ap di w. E si ou rete nan mond sa a toujou, e w ap sèvi Satan le dyab, e Satan pa gen lòt bagay pou l fè avè w, se detwi w, se fini avèk ou. Se fè w fè tout sa k pa sa. Asepte Jezi Kris. Ou va gen lavi. Paske Jezi kapab sove w maten an. Mesye frè m yo, kòman nou ye? Monchè, m pase envite w la maten an pou. Donk, Kris pral retounen. Li ta lè pou nou ta repanti. Donk, èske w vle asepte Jezi Kris maten an kòm Sovè e Sovè pèsonèl ou? Si w poko, paske konnen, donk, gon tan k pral rive la kounye la, bagay la pral chanje. Lemonn pral tèt anba. Alò, nou pa ta vle sa alò. Monchè pastè, ban m di w yon pawòl. Nan solèy midi sa a, kote w soti? Bon, frè, e Kris ki voye m la. Sa e jou pa w la menm. Anben, Kris voye w bon. Mwen menm, mwen poko gen lide sa paske sa dyab la fè m, mwen Bondye pa t ap fè l. Dakò frè, nou pa gen pwoblèm. M ap kite w nimewo telefòn nan men w. M ap kite w nimewo telefòn nan men w. Si sa ta enterese w, w kapab rele m. Monchè pastè, ou menm èske ou vle levanjil Jeff? M poko ap konvèti papa. Sa t fè sa? Pastè ap ba ou levanjil, fo levanjil. Zanmi m l ap bon pou ou wi. Ou jèn, li ka ede w wi. Mwen menm kote w ye m la, si w wè m ta di w m pral fè levanjil, kounye a la m mèt mouri nan lanfè kounye a. Bon, m kwè w pap fè, ou pap fè sa paske Kris renmen w. Si Bondye m voye m la, se pou ou l voye m. Li renmen w anpil. Alò, si nou ta sa ta enterese ou, w ap rele mwen. Dènye moun ki la a, se pou mwen Jezi voye w. Non, e pou tout moun. Pou tout moun sa yo la a, se pou yo m vin. M vin pou tout moun. Nenpòt moun ki kwè, ou ap batize, w a sove. E sa Labib di. E sa k pa kwè a, l ap kondane. Anben, mèsi anpil, pastè. Pa di na gentan, ou menm se timoun wi, ou dwe konvèti. Ou menm tou papa, Bondye pou nou tout li ye. Monchè avè Bondye pou nou tout la, m pa konnen. Yo wè la bon pastè, si sa enterese nou ba ou ba nou nimewo telefòn ou, na rele w. Oh mèsi frè m. Se 38. Pran nimewo a w menm. Se pou sa m voye w lekòl. Li nan tèt mwen papa. 36 68 41. Ok pas. Dakò? Ok pas. Mwen kwè Bondye renmen nou. Anben mèsi pastè. Ok. Wi. Ok aksepte le Senyè. Pa gen pwoblèm. Wi wi Kris ap sove w. Nonm nan sot kote l soti vin anmègde mouda moun a yon levanjil. Fò w pran levanjil la papa. Anben ou pat ka prann tou menm lè m tap di w pran levanjil nan men nan pat prann. Ale wè malere a tou grangou nou menm ki gen kòb nou gran nèg ap vin preche nou. Monchè Jeff, lè w wè pastè a vin kote m nan, m gon bagay ki pase nan tèt mwen. M ap pale avè w, vire machwè w lòt bò. M ap konvèti wi. Men l ap bon pou ou papa. Pase lè m sonje kote m te ye pou kote m vin ye kounye a la, se nan bagay sal mwen te ye. Kounye a vès sou do m, valiz nan men m, direktè. Bondye t fè sa, gras a Bondye. Anben fò ou konvèti, m ap konvèti tou. M poko ap konvèti papa. Pran telefòn ou rele pastè a pou l vin konvèti nou la. M pran telefòn, mwen menm m pap konvèti e ou k ap konvèti papa. M a gentan konvèti. Monchè, si w pa vle konvèti, dyab la manje w la fè gade mouda w. Papa, men pale avè pastè a papa. Alo pastè, an bon se mesye ou te wè ki te chita sou plas la wi. Wi, kote w ye la? An ou pa twò lwen nou. An ben nap mwen menm mwen asepte Kris la vin kon banm Jezi non. Pase m pa kwè map ret ankò non. An ben wap vin talè. An ben map tann ou la pastè. Pastè a enterese se pa mwen ki pa enterese. Ou poko janm ban m repons de sa m te di w lan non. Bon. Poukisa ou menm avèk manman Shelo vle tiye Jeff? M pa konprann. Se konnen w pa konnen Jeff sa. Mwen menm, m fèk kare gouye mande granmoun. Degaje w e ou kap mouri. Mon frè. Kouman w ye pastè? Sa va? Kouman w ye frè? Mwen byen. Papa, Monchè, m kontan. Lakay m, lakay papa. Monchè, rete la, m ap pale. Papa, m grangou, papa. Bon zafè, wè ou k ap mouri. M ta renmen m antre nan wayòm syèl la. Ou prale kanmenm. Paske ou pran a tout kè ou prale. A tout kè mwen, wi. Pa gen pwoblèm, m ap priye pou ou pou la. Silvouplè, pastè. Ok. Met ajenou. Wi, se ou, m ap fè. Yeah. Jeff sa ou tande an, kòm ou di l son bon timoun. Wi, e sa m konnen mwen menm. Se sa m wè tou. Ou nan erè. Ou konn sa fè m di w nan erè? Jeff sa se antre nan fwaye moun se kraze l. Oh, kòman sa? Ou tande pale de ti animatè a? Wi. Ebyen Lynn Angelo sa w tande k mouri an, se Jeff ki tiye l. Kòman e li k tiye l la? Bon l swiside ou di e li k tiye l m pa konprann. Li pa tiye l avèk men l. Men, li te renmen avèk Shelo. Yo t ap viv yon koup, franchman se yon egzanp li te ye. Men li antre ladan l se kraze sa. Se wè pou ta wè dram sa. Mwen pou mwen menm Jeff sa pa sipoze ap la toujou. Si w renmen zanmi w lan vrèman, se pou fè tout mwayen posib pou fè travay la avè l. Wow, m pa konprann. Paske mwen wè zanmi m nan avèk Jeff y ap byen viv. Li trè saj, m pa wè anyen tankou pou w ap jan w pale m nan tankou yon vakabon fini li ye. Mwen menm m pa wè sa mwen menm. A Jeff sa son blofè li ye. Li pap janm demontre w, men swiv pou w wè. Epi cheri twòp kòmantè, son travay m ba w fè, fè l pou fini. Si w pa ka fè l, di m epi m peye yon lòt moun fè l. Pou mwen menm Jeff pa sipoze ap viv toujou. Bon, sa w di a gon rezon wi, paske si Jeff avèk zanmi m, sa vle di li pral fè l soufri plis ke sa. Jisteman. Li pap ka aksepte bagay konsa. Bon, w ap bezwen enkyete w, lage sa nan men m, oke? Ok. M ap jere sa. Aprè sa m ap fè w bèl tifi. Sa pa anyen. Pa gen pwoblèm. Dakò. Ok, bye. Jeff, sa k pase la menm? Jeff, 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 anpil menm. Kèt menm, Jeff, ok, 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 pati la, pati la. Jenny! Ki pwoblèm mwen? Jenny, Jenny, poukisa? W ap mande m ki pwoblèm mwen toujou? Jenny, ou mechan. Mechan nan kisa? Ou mechan. Ou menm ki fè m sa? Ou gen byen ou vin lakay mwen w ap ban m konsèy. Ou ta ban m konsèy pou m pa kite ak Jeff. E ou k fè m aksyon sa? Wo, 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 m pa konprann anyen. De kisa w vle pale menm? Jenny, pou jan m te zanmi avè w, ou vin tiye Jeff pa vre? Se matant ou wi ki peye m pou m tire Jeff. E poukisa w pa t ban m verite a? Poukisa w pa t di m Jeff se te yon gwo vakabon li ye? Poukisa w pa t di m sa? Li koz Lil Angelo mouri, kouzin ou, wè tout sa l fè, tout mal li fè. Hein? M pa t ap kite l pou tout fwomaj sa yo. Okontrè, nou yon bèl sèvis. Nou menm avèk tout fanmi w, li p ap anmède nou ankò. Ou konprann? M panse remèsye w ta pou remèsye m la, franchman. Se vre, remèsye w? Yeah. Ebyen remèsye m, remèsye w. Oh, kalme w, kalme w, kalme w. Kalme w. Oh, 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 kalme w, kalme w.